Atansyon pakapon, ou ta renmen gen cheve, alò gade videyo sa jiska lafen, cheve pral vide nan tout tèt ou. Ou menm ki pa gen cheve, men engredyan ki fòme lwil sa, si w ta renmen fè lwil sa. Gade videyo sa jiska lafen epi w ap sezi wè sa, kòman cheve pral pouse nan tèt ou, w ap sezi wè kòman sa. Men kòman mwen fè li, swiv kòman mwen fè li, epi w ap jwenn li. Si w renmen videyo sa, vide l bay tout moun pou w kapab vin fè pati lan fanmi Blenda Dous Okap la. Fin gade videyo a, aprè sa w ap sezi wè sa. Kòman travay la mache, kòman sa bon. Gade videyo a jiska lafen, ou p ap egrèt sa. Epi lè n fin met tout bagay yo, nou mete l nan miksè an, li mikse byen mikse, lè l fin mikse aprè sa, nou pral pran kaswòl nou, nou limen dife nou, nou mete l sou dife epi nou pral mete rès bagay yo ladan l. Kounye a la, Sa yo se grès poul yo, epi nou pran yo, nou layite yo ladan. Nou layite tout ladan, paske sa fè l pran tan konsa, paske se te tout bon mwen t ap fè lwil la, mwen te bezwen lwil la vrèman pou met nan tèt mwen. Aprè sa, m met yon kiyè poud kafe ladan. Ou menm ou ka mete plis. Se pou w ap lave cheve w tou, ou ka toujou itilize poud kafe a nan cheve w, ou mete l avèk sitwon nan cheve a, l ap toujou bay cheve a fòs lè w mete jan de bagay sa yo ladan. Ok? Se te lè m fini m mete l nan bokal mwen, konsève lwil mwen pou lè m bezwen, pou m ka toujou jwenn li. Ou ka fè l, l ap dire yon pakèt tan, epi l p ap gen movèz odè paske m mete sitwon ladan l, li byen kwit. Ou menm ki gen pwoblèm cheve, fè li lè w fini w a di mwen. Pataje videyo a bay yon lòt moun li, ou kapab fè lwil ou poukont ou, p ap bezwen al achte yon lwil byen chè nan men yon moun pou w kapab fè sa ke w bezwen an. Ou kapab, ou ka fè l tou si m fè l.